Frè m ak sè mwen yo, n ap selebre jodi a la Sent Trinite ki pi gwo mistè nan linivè a. Mistè sa a, sè ke Bondye bay e li bay anpil. Kidonk, li bay tout li menm yon fason pou n kapab avèk li. Li fè sa pou l montre nou kòman li renmen nou. Jodi a se yon jou pou n fete nan Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an ki renmen nou. Se yon jou pou n fete lanmou pèsonèl ke Bondye genyen pou nou chak, yon lanmou ki pap janm lage nou. Bondye pa gen okenn rankin. Li envite nou tout, ke ou se yon pechè, ke ou se yon moun ki fèb, pou w ka vin pataje kè sansib lavi li. Epi li sòti sou tè a pou l kapab fè nou menm. Li lanmou sa a ke Jezi ki soti nan syèl la vin pote ban nou pou l fè nou wè ke lanmou Bondye a posib. Papa a ak Pitit la pou tout tan se gwo relasyon sa a ke yo ban nou. Jezi se pa pou kont li sèlman. Wi, li fè pati de yon fanmi ki sen. Sepandan, Nouvo Testaman an pa defini relasyon sa a, relasyon Trinite a, yon fason presi. Li pa bay yon definisyon klè de sa. Legliz la pral vin reflechi sou revelasyon sa a pandan 3 syèk avan l te prè pou l kapab eklere lafwa nou pa mwayen de 2 premye konsil ekimenik yo, ki se Konsil Nise nan lane 325 epi ak Konsil Konstantinòp nan lane 381. Vatikan ii se venteyinyèm konsil la. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, nou p ap janm konprann mistè Trinite a. Menm jan nou kapab di, menm lè nou kite tè sa a, menm nan syèl la, nou p ap kapab fin konprann deklarasyon Lasent Trinite a. Ebyen, se lafwa nou k ap ede nou viv li. Lafwa nou k ap fè nou wè l pi klè. Nan Bondye nou, lafwa nou, konsil la deklare ban nou genyen 3 pèsòn, toule 3 diferan epi egal. Papa a se premye pèsòn nan ki anjandre Pitit la, dezyèm pèsòn nan, nan dezyèm pèsòn letènite a, epi ki lye nan yon lanmou ki ap dire pou tout tan, ke Sentespri a pèmèt ke nou rele twazyèm pèsòn Lasent Trinite a. Wi, frè m ak sè mwen yo, Bondye se Papa a, li se Pitit la, epi li se Lespri Sen an. Sa yo, nou kapab di, se non pèsonèl Bondye, epi ki endike ke Bondye li menm, li pa viv pou kont li, se li viv an relasyon. Bondye pa pou kont li tankou se yon gwo potanta ki ap viv nan izòlman, nan esplanndè. Bondye, li kap nou kapab di, li ban nou yon kontan, li Bondye kontan nan chalè entimite sa a li devlope nan relasyon li, nou kapab di relasyon sa a, li vin tankou yon relasyon familyal. Nan yon fanmi, nou gen papa, manman, pitit, ebyen yo toule 3 fè yon sèl nan renmen. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, laverite nan Bondye pa yon bagay ki abstrè epi ki san sinifikasyon pou nou. Bondye, nou tou kapab di l toujou vle pataje richès li avèk nou, pou n kapab, nou kapab di, pou n ka rale sou nou li nan entimite sa a ke li genyen pou Pitit la, pou Lespri Sen an, pou nou menm, li ini nou avèk nou, li ini nou avèk diven an. Sa vle di, relasyon Jezi a, li vin ini nou avèk Bondye nan syèl la. Se sa k fè Sen Pòl. eksplike entimite a konsa. Li di, moun Bondye te konnen alavans se pou moun pa l yo, depi davans tou, li te mete yo apa pou yo te kapab sanble ak Pitit li a. Konsa, Pitit sa a pase pou premye pitit nan mitan yon bann frè avèk sè. Se sa lèt apot Pòl ekri nan legliz Wòm nan ke nou jwenn nan chapit 8, vèsè 29. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, atravè batèm, nou vin fèt nan fanmiy Bondye a. Nou vin pitit adoptif Bondye. Nou sanse kapab, nou kapab di, Bondye sa a ki toujou la, li vin nan nou, li vin fè nou vrèman antre nan sentete li a. Se sa k fè, frè m ak sè mwen yo, nan mès jodi a, nou dwe mande Bondye yon revelasyon ki pi pwofon sou mistè Trinite a, yon revelasyon renmen ki bay tou sa li ye pou nou kapab avèk li. Bondye sa a, se renmen sa a ki nan li a ki fè li te voye Jezi pou vin delivre nou anba peche pou nou kapab ini avèk li nan syèl la. Ebyen, frè m ak sè mwen yo, nou espere ke Bondye kapab konble n ak lavi diven li an, epi pou l ban nou yon gou ki pi pwofon de lanmou li an. Se sa n ap selebre nan Lasent Trinite a, Bondye ki renmen nou, Bondye ki vle lavi pou nou. An nou rete kwè nan Bondye sa a ki se Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an.